E la, medam, mesye, jan ke n ap swiv lan, nou nan vil Port Salut, nou prale a Kapantye. Deja, te di hashtag ki deja rive nan vil Port Salut. Non pa m se Nash Dony, n ap wè kòman sa li menm li ye. Ok. E Port Salut moto, menm si nèg yo poko genyen kòs, men nèg yo, yo ap distrè yo ak sa yo genyen an, medam, mesye. Ok, n ap vanse. Nou salye Madafaka, nou salye, ebyen, Paryaj Pam ki toujou peye. Ou mèt fè yon ralanti chofè. Ok. E se konsa sa ye. Ale, ale, ou mèt ale. Ok. Nou salye chak grenn moun ki rann Teddy li menm, Bimix Africain, tan dòt moun prezan, ebyen, nan komin Port Salut. Ok, se konsa n ye, se konsa n ap fè l. Nou nan vil Port Salut, la nou pran direksyon Carpentier. E Teddy ki deja sou sòl lan. E nou l ye, e wa yo! Dony anlè. E nou l ye, e nou l ye. Ale, ale, soti. E la, mesye yo la k ap fè l, li fè l. Teddy la, Teddy deja nan vil la. Teddy sou sòl la. Ok. Nou konnen ke Teddy ki se atis moman. Pou nou la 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 la. Ann ale mesye. Ayawe. E la, medam, mesye, nou Port Salut. E nou ap gade kòman sa ye. E se avèk anpil kè kontan. Ebyen, jèn nan vil Port Salut, yo menm yo ap resevwa Teddy. A wi. E ke jèn nan vil Port Salut, ebyen, ki ap resevwa Teddy yon lòt fason. Faya! Dony anlè, epi Madafaka. Madafaka ya fè pa mwen, e kè mwen. E n ap di chak grenn moun, Madafaka, ebyen se Port Salut. Ok, se Okoto, se Wòch a Bato. E si w wè mak sa sou moun, nou te kab di DG a se moun Port Salut. E tout moun ki ladan l, ki nan komite Madafaka, ebyen se Port Salut, Wòch a Bato epi Okoto. Men Madafaka vin tèlman viral, Madafaka yo menm rive a lechèl entènasyonal. Ok. E la nou bò ponp Ka Danyèl lan, nou ap pouswiv, nou ap desann. Destinasyon se Carpentier. Wi. Mesye la ki ap kontinye e fè lari a bèl, fè anpil cho. Ok. E nou lye ba yo, Dony anlè. Nou Port Salut la, wi. Li mete l! Manman plen ba. Ok. Teddy hashtag deja rive nan vil Port Salut. Ok. Wi, e konsa l ye, e konsa n ap fè l. E Port Salut bèl. A raple ke fèt Port Salut li menm ki deja pwòch, nou wè gen plizyè machin ki nan delegasyon an e plizyè motosiklèt. Ebyen dyaspora Port Salut, ebyen ki renmen e sa k ap fèt lan, nou ka toujou kowopere. Nou wè Kanperen gen rali pa li. Ebyen Port Salut, jèn yo menm yo vrèman enterese. A wè. Weya! Weya Okay! Maryaj pam! Faya! Wi. Se konsa l ye. Se di ki rive Port Salut, medam, mesye. Ann ale! Salut! Nou wè gen yon jèn nou pa wè misye ta sanble misye Okay. Misye vrèman ekselan nan wili moto. Ok. Misye vrèman ekselan. E la nou de, nou te kab di nou sot pran Kafou Favèt. Ok, nou sot pran Kafou Favèt. Direksyon an se ebyen Kapantye, medam, mesye. E se konsa sa ye. Teddy hashtag deja rive nan vil Port Salut. Teddy ki sot fon skal, nou te kab di, sou plaj Pwent-Sab Port Salut. E aprezan la, nou pral mennen Teddy Carpentier. Ok, nou pral moutre Teddy Carpentier menm si l pase. Men se la n ap rive, Carpentier. E nou l ye ba yo. Ann ale, medam, mesye. La nou an dirèk depi Port-Salut. Ok. Nou pral pran bò lekòl kay frè yo. Ok. Nou pral pran bò lekòl kay frè yo. Se konsa sa ye. Bò lekòl kay frè Manno. Talè la nou pral pran. Carpentier, nou pral pran byen rapid. Epi hashtag rive. Konprann, nan vil Port-Salut. Nou konnen fèt Port-Salut ki pwòch. Ok. Fèt Port-Salut rive. Ok. Fèt Port-Salut li menm ki rive la. Ok. Fèt Port-Salut se depi debi out jisko 10, si m pa twonpe. Ok, aprè fèt Port-Salut, jwenn fèt Okay, 14 out, fèt Notre-Dame. Ebyen, fèt Port-Salut, sen patwon yo se, yo te kab di se Sen Dominik. Nou wè gen anpil bèl moun tou ki la. Ok. E la, e la, Teddy hashtag ki sou sòl lan. Teddy rive. Teddy ale. E konsa vibe la ye. Ok, se konsa sa ye. Moun Port-Salut konn akeyi moun. Yo akeyi Teddy la. E nou ap desann toujou, medam, mesye. Woy, soon. Ok. An nou swiv pou nou wè kòman sa ye. Non pa m se Laj Doni. E la, li mete, li mete. E la, wi. M renmen sa m ap gade a. Ok, ti mesye yo k ap wili moto. Menm si gen tonbe.